Victoire de la sélection haïtienne U17 pou dezyèm sòti yo nan kad eliminatwa Koup di Mond Qatar 2026, seleksyon ayisyèn nan ki jwe dezyèm match li jodi an la, nou fè yon viktwa 4 gòl a 0. Bonjou, bonswa fanatik, se Bal Kante lakay ou. Se toujou yon plezi, mwen remèsye ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa. Ou menm ki poko fè sa, nou envite w abòne, kòmante, like, pataje. Se youn nan fason w kapab ankouraje nou. Donk, mesye, nou konnen seleksyon an ki angaje l e ane sa a, ane pase nou te angaje nou, nou te fini an premyè pozisyon, nou kalifye pou koup di mond lan. Donk, ane a la, nou retounen e nou kòmanse ap travay seryezman la pou n jwenn kalifikasyon an. Seleksyon an, pou premyè sòti an ki te fè yon viktwa 5 gòl a 1 fas a ekip Grenad lan, e jodi an la nou jwe dezyèm match lan fas a ekip Antigua, nou fè yon viktwa 4 gòl a 0. Donk, kòman seleksyon ayisyèn nan te kanpe nan match sa a? Seleksyon an ki te kanpe avèk yon taktik 4-3-3 menm jan avèk premye match lan. Clifford Jeune ki te nan kan, Givens Bargean li te nan lateral dwat lan, Stanley Louis Adolphe Guerrier se te 2 defansè santral epi Sonson Jean Baptiste te jwe kòm lateral goch. Kòm milye tèren, se te Mikenley Chéry, Junie Casillas, Miguel Joseph an bon kapitèn, epi devan te jwe avèk John Widy Belton, Marvensley Exilas ki te enskri yon triple nan premye match lan, epi Emerson Lessé ki ankò yon fwa, selon mwen menm, se l'homme du match. Donk, ekip Antigua, li menm ki te kanpe avèk 4-2-3-1 yo menm, yo ki te vin avèk objektif, m panse ke ekip sa, li pa ridikil menm. Jan m te di l dènyeman, ekip sa yo se de ekip k ap pwogrese nan zòn nan, e m vrèman, vrèman dakò ak sa, paske sa ki pral mete plis challenge nan zòn nan, nan Karayib lan, paske li pa nòmal, jodi a la, pou Costa Rica bat yon ekip 26-0, m kwè se il Vyèj Britanik, si m pa twonpe m, seleksyon sa yo la, mwen ap poze tèt mwen kesyon, kilè, ki ane, y ap finalman leve nivo an, paske plizoumwen, omwen pou n ta wè si yo jwe, pou n pa di yo pral pran 10, 15-0, pou omwen yo pran 5-0, 6-0, omwen n ta wè pwogrè an. Donk, ekip sa a, yo still ap bay menm pwoblèm nan la, li pa nòmal pou Saint Kitts ap pran 25 oubyen 26 gòl a 0 nan men ekip foutbòl an 2026. Donk, ekip tankou Grenad, Antigua e Barbuda, deja Antigua, li gen yon tas kafe anmè, li ap bwè avèk nou chak lè n kwaze avè l. Pa bliye nan seleksyon senyò, ekip sa te elimine nou nan kad eliminatwa mondyal 2014. Donk, jan nou wè l lan, kiyès ki make gòl pou seleksyon ayisyèn nan? Premye gòl lan te pral fèt zòn dizyèm minit de je avèk Junior Casillas. Se yon bèl aksyon, se Belton nan ki bay pas desizif sa. Pou mwen menm, se yon sipèb gòl, yon travay ki fèt. M panse ke ekip lan genlè travay estil oubyen faz de je sa yo souvan nan antrènman. Donk mesye yo ki byen jere boul lan nan lèl dwat lan, pas la fèt e jwè an ki fè yon sipèb frap ke gadyen an pa t ap ka fè anyen, anyen pou li menm. Se la nou pral enskri premye gòl lan nan match foutbòl sa a. Nou pral kontinye pouse, nou kontinye pouse sou prèske menm faz de je an. Jwè an ki fè sant lan, defansè a malerezman k al eseye anpeche balon rive sou atakan ayisyen an. Li mete boul lan nan pwòp kan l. Se la nou pral enskri dezyèm gòl lan zòn sèzyèm minit de je. Donk, mitan an ki te pral fini 2 gòl a 0, nou jwenn yon seleksyon ayisyèn nan ki t ap pouse, pouse, pouse paske nou te vrèman ap domine match lan. Men sa ki pral di an, se ke lè dezyèm peryòd lan pral kòmanse, nou vin jwenn yon ekip Antigua e Barbuda ki ap mete pye l sou balon la. M te kòmanse panike paske a plizyè repriz ekip sa jwenn do nou, e lè l jwenn do nou, se pa kòmsi se defans lan ki anpeche nou pran gòl jodi an la, men se, m kapab di petèt maladwa oubyen malchans ekip Antigua gen jodi an ki koz omwen nou te sipoze pran yon gòl nan match sa. Donk m panse ke kotch lan sipoze wè ti feblès sa ki gen nan defans lan, paske li pa nòmal pou ekip sa ap jwenn do si fasilman. Byen ke nou santi nan defans lan gon travay solid ke yo fè jodi an, paske gon moman nan match la Antigua tèlman ap pouse, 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 nou te met nan tèt nou ke nou ta kapab pran gòl. Men li pa nòmal pou y ap jwenn do nou pou a 3 repriz, si m pa twonpe m, atakan Antigua rive fas a fas a gadyen. Premyeman, se gadyen an ki soti, pa chans, li pouse balon an, l al kònè. Dezyèmman, Li soti toujou, li fè ekran, jwè an oblije kouri choute, li frape nan poto an, eksetera. Donk, li pa nòmal si Gwatemala, bon, se si ke moun Gwatemala yo ap gade match lan la, yo wè kot feblès lan ye, yo va di tèt yo, oke, si nou eseye pasyan epi nou fè pas la nan mitan 2 defansè, nou jwenn do yo, n ap ba yo gòl. Paske la si w pa jwenn 2 atakan ki vivan ki di y ap fè gòl, ou mele. Byen ke ou gen dwa w ap domine tout match lan, men alamit ke ekip advès lan jwenn yon sèl oubyen 2 okazyon, li jwenn do w, l ap ba w gòl. Lè sa, li pral difisil pou ou. Donk nou ta swete ke coach Coty Sainvil vrèman ki fè yon sipèb travay, n ap bay gwo kout chapo sa, paske nou yon seleksyon ayisyèn pa rapò avèk se ekip ki te jwe ane pase an, ekip ki te jwe ane pase an gen talan, nou wè l, men ane sa, nou santi se yon ekip ki plis ap konstwi, ki pasyan, byen ke nan kòmansman match lan, nou te santi nèg yo t ap konfonn vitès avèk presipitasyon, lè yo jwenn boul lan yo vle choute tèlman yo te gen anvi fè gòl. M pa konn ki konsiy coach lan pral bay, nou vin santi nèg yo di ok, n ap poze san nou, n ap met pye sou boul lan, e se sa yo pral fè. Nou wè 2 gòl yo vini trè fasilman, san n pa kraze kò nou, sant, gòl, sant, otogòl, eksetera. Donk, jan m di l lan, dezyèm mitan pral kòmanse, nou soufri nan match lan, ekip Antigua met pye l sou akseleratè an, l ap pouse, l ap pouse, l ap peze nou. Kanmenm, defans lan ki t ap fè bòn gad, jan m di l lan tou, pa chans tou, ki fè nou pa pran gòl jodi an, paske yo jwenn do nou a plizyè repriz. Donk, nou pral kontinye pouse, nou pral jwenn twazyèm gòl lan avèk Macena Prophète ki li menm enskri dezyèm gòl pèsonèl li, se yon pas desiziv de Sonson Jean Baptiste. Se vrèman yon lòt bèl aksyon. M santi ke ekip sa, yo gen yon jeu d'ensemble, yo gen yon jeu d'équipe tèlman yo kreye okazyon an, yo fè, oswa yo alinye 10, 15 pas youn dèyè lòt, yo kreye okazyon epi yo fini l. Se sa ki toujou yon pwen fèb lakay tout seleksyon nou yo. Dèfwa nou gen di mal pou n alinye pas yo. Donk lè nou alinye pas lan, nou kreye okazyon, nou fini l, sa a se yon aksyon 10 sou 10 ke l ye. Donk vrèman, si n ap pran 3 gòl yo mizapa de otogòl lan, bon menm otogòl lan tou n ka mete l paske se yon aksyon ki kreye kote n soti pas an pas, sant lan fèt, defansè a mete l nan kan. Donk si n kontinye konsa, nou panse nou kapab rive nan koup di mond sa alèz alèz pandan ke n ap veye match Gwatemala pral jwe pita. Donk seleksyon an pral kontinye pouse jiskaske nou pral jwenn nan katriyèm gòl lan nan fen match lan, zòn 90èm minit de je. Se pral Darick Dalcé ki pral enskri yon sipèb gòl sou yon pas Emerson Lessé. Donk jan m di l lan, Emerson Lessé se mèt a jwe ekip lan, se menè de jeu ekip lan, se elye an, se sipèsta ekip lan. Franchman, ti tonton sa, pa rapò avèk jan l te jwe tounwa ane pase an, men ane sa, èske se eksperyans li te pran nan estaj ann Espay lan ki la? Èske se eksperyans l ap pran nan peyi Jamayik yo ki pèmèt li ede l grandi oubyen se eksperyans koup di mond lan tou? Men la, nou santi se yon Emerson Lessé ki konplètman chanje, k ap jwe bèl, k ap jwe pwòp, k ap jwe swa. Ou konprann? Donk, m panse ke misye just pran boul lan, e sitou nou kapab remake seleksyon an pa fè kònè yo long, se de kònè a la rimwaz ke yo fè, just fè ti bout kònè, yo soti antre yo, epi yo fente, poup, nou jwenn do, eksetera. Donk, m panse ekip sa a, se yon ekip ki ta sipoze ban nou yon katriyèm koup di mond, se yon ekip ki ta sipoze kalifye 2 fwa de swit pou yon koup di mond, sèlman rete pou n tann match Gwatemala ki pral fèt aswè an la fas a ekip Grenad la. Donk nou te wè Grenad fas a seleksyon ayisyèn nan, yo pa t ridikil menm, byen ke nou te bat yo 5 gòl a 1, men nou santi se yon ekip si pa egzanp li ta jwenn yon ekip ki pa ba l twòp pwoblèm tankou Gwatemala m te wè ki te bat ekip Antigua difisilman, 2 gòl a 0, donk se pa yon ekip ki si grandyoz jan n te kapab espere l. Donk sa ka rive, aswè an la yo repare erè yo paske pa bliye e se yon tounwa kote ke chak match enpòtan, donk chak match ekip la ap chanje nivo, l ap pase nan lòt faz. E donk, si yo fè viktwa aswè an la, match fas a seleksyon ayisyèn nan, se pral tankou yon final ke l ap ye. Donk, yo pral pran l trè trè o serye, sitou match lan, stad lan ki pral ranpli a moun. Donk, nou ta swete, n ap kwaze dwèt nou, si aswè a la yo ta menm fè yon match nil oubyen pèdi, yon afè pou nou menm, nou ta jere ti match nou trè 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 trankil. Donk, an gwo, seleksyon ayisyèn nan bat ekip Antigua 4 gòl a 0 aswè an la, nou vrèman pran yon bèl opsyon pou kalifikasyon koup di mond lan. Nou rete sèlman dènye match lan ki se pral fas a ekip Gwatemala. Match sa k ap fèt le 9 k ap vini la. On viktwa ap bon pou nou. Rete pou n tann èske Gwatemala ap bat oubyen pèdi aswè an pou n konnen èske n ap bezwen yon viktwa oubyen yon match nil. Men sèlman sa n konnen, nou pa vin nan griyen dan. Se 3 match, 3 viktwa. Pran premye plas lan epi al nan koup du mond. Donk, an gwo, se sa fanatik, 4 0 seleksyon an bat, rete pou n tann pwochen match lan k ap vini 9 fevriye k ap vin la fas a ekip Gwatemala. Abòne, pataje, babay a la pwochèn, an pwochen videyo.